Bonjou, bonswa konpatriyòt nou yo. Depandamman de lè ou branche Reyalite m, pase Reyalite m, wòl li se fè w wè reyalite, se fè w konprann reyalite. Jodi a li fè trè cho, li a 94 degre, li fè kòmsi se 100 degre ke li, 104 degre ke li, li fè cho. Si w ap gade e videyo sa a, li fèt anba yon pye bwa. Poukisa m pa kanpe anba nan solèy la m fè videyo a, se anba pye bwa ke m vini? Se yon fason pou n kapab montre w objektif videyo sa jodi a, se montre w ki enpòtans yon pye bwa genyen. Pye bwa, gen yon otè ki di ke si yon moun ap detwi liv, w ap boule liv, w ap detwi liv, w ap chire liv, w ap boule liv, ebyen gen yon lè w ap rive w ap tiye moun tou. Paske yon liv, yo konsidere l tankou se yon moun. Paske se yon sous de koneksyon, se yon sous de konesans ke l ye. Kèlkeswa moun ki bezwen konesans, ebyen yo di w konesans se nan liv li rete. Se kounye a w ap wè genyen, w ap wè gen rezo sosyo, e ou kapab pwize, genyen de dokiman ke kapab di gen de rezo ke ou kapab pwize konesans, men e o preyalab, se te e de liv ki te sous yon moun te kapab pwize. Kounye a w ap jwenn entènèt, w ap jwenn YouTube, Facebook, yon ta de rezo ke ou kapab pwize konesans. Ebyen, objektif videyo sa a se pou n montre w ki enpòtans yon pye bwa genyen. Pye bwa, wòl pye bwa, pye bwa li la. Kòm nou kapab di, se bote lanati ke li. Pye bwa se bote lanati. Dezyèmman, nou di pye bwa li la pou pwoteje nap do, pou pwoteje nap do a e kont ewozyon. Sa di, li la pou l pwoteje nap dlo a ki anba tè a, e l la pou l pwoteje tè a kont ewozyon. Rasin yo, yo la pou kenbe tè a pou ewozyon oubyen dlo pa bwote tè a ale avè l. W ap wè pye bwa ankò, li la kòm onb. Sa di, si tankou yon moun ap mache nan solèy la, l ap priye. Si l bezwen fè yon ti detant, l ap priye kote l jwenn yon pye bwa pou l fè yon ti detant, pou l fè yon ti detant pou l rete. E se anba pye bwa l ap rete. Nou wè pye bwa ankò, li la pou l bay fwi. Pa egzanp, si n ap pale de ab fwitye yo. Ab fwitye yo, li la pou l bay fwi pou moun kapab jwenn pou manje. Epi, nou jwenn pye bwa ankò, li la pou fè planch, oubyen pou fè mèb. Pou fè mèb pou moun e fè bote, mete mèb lakay ou. Ou ka fè kabann, ou ka fè kwafez, ou ka fè bifè, yon ta de choz ke ou kapab fè avèk bwa. Nou gen bwa ankò, wòl bwa se pèmèt ke lapli, li rale lapli. Li rale lapli. E yon kote ki izole, w ap wè lapli mal pou tonbe ladan l. Men yon kote gen anpil pye bwa, w ap wè lapli ap tonbe la souvan. Answit, nou kapab di pye bwa a, li la pou li pèmèt fasilite pou respire, sa ki oksijèn. Li pèmèt ke ou jwenn oksijèn e ase doksijèn pou kapab respire. Se pye bwa ki pèmèt sa. So, e sa k fè le pli souvan mwen menm pye bwa ke m plante yo, le pli souvan m plante ab fwitye. Non sèlman pye bwa a, m ap jwenn li, m ap jwenn li pou l donnen, m ap jwenn ab la pou m manje. Answit, m ap jwenn pye bwa a, l ap fè lonb pou m kapab chita anba l, pou m kapab respire bon van. E pye bwa a tou, m ap jwenn li e pou m ka fè mèb lakay mwen. Pye bwa sa tou, l ap pèmèt pou l kenbe tè m nan an sante, pou tè a pa, pou dlo pa bwote tè a ale. M di w ankò, rasin bwa tou, li pwoteje nap do. A di anba tè a gon dlo, se li menm ki pwoteje nap do sa a. E sa k fè w wè, tout kote w wè se yon sous dlo, se raman pou pa jwenn kote gen, se te gwo pye bwa. Se te gwo pye bwa ki pèmèt sous dlo yo, yo rete an vi. Se sa k fè, nan milye pa nou yo, ou wè moun ap detwi pye bwa. E si w ap detwi pye bwa, se konsa w ap detwi moun tou. E nan lòt peyi yo, si w wè gen pye bwa kwè yo koupe l, sa y ap fè, y ap ranplase pye bwa a pa yon lòt pye. Si l gentan vin twò gwo, li twò ansyen, w ap wè yo koupe l oubyen yo rache l, yo plante lòt pye. Men ou pa ka koupe pye bwa, ou pa janm ranplase pye bwa. M ap gade nan zòn kote nou, nou wè yo koupe pye bwa yo fè chabon, epi non sèlman yo koupe pye bwa yo fè chabon, yo rache chouk bwa a. Non sèlman yo rache chouk bwa a, yo rache rasin nan. Gen pyebwa rasin li pouse, gen pyebwa chouk li konn pouse. Men si w koupe pyebwa a, ou rache chouk la, ou rache an kèlke sòt m ta di rasin nan, ebyen se yon kriminèl ke ou ye. M kapab konprann, gen dwa gen bagay se avè l pou sibsiste, se avè l ou viv, men si w ap etire l fò w mete. Paske imajine w, si w ap etire ou pa janm mete, ann di pa egzanp ou gen yon milyon dola, chak jou w ap pran, w ap pran nan milyon dola, w ap depanse, men ou pa janm fè yon mwayen pou w kenbe kòb la pou l pa fini, swa kreye yon biznis, swa an kèlke sòt ou envesti kòb sa pou l pa fini. Ebyen si chak jou w ap pran ladan l, ebyen lè w rete w ap vini w ap pòv. W ap vrèman pòv paske ou p ap gen aksè pou an kèlke sòt pou lajan sa a kontinye grandi. E sa k fè, nou konsèy nou ba w jodi a, pa detwi pyebwa. Si w detwi pyebwa, gon lè w ap rive w ap detwi moun tou. Pase pyebwa a, e menm jan ou menm ou wè w ap respire a, pyebwa a respire tou. Menm jan ou bezwen oksijèn pou viv, pyebwa a bezwen sa tou. Menm jan ou bezwen dlo pou viv, pyebwa a bezwen l tou. Menm jan ou bezwen de sibstans pou viv, pyebwa a bezwen angrè, se de bagay ke l bezwen pou l viv. Pyebwa a, ou pa ka detwi pyebwa. Si w ap detwi pyebwa, se yon kriminèl ke ou ye, menm jan w ap detwi pyebwa a, w ap detwi vi tou. Ebyen, mi solèy la cho la a, ebyen m vin kanpe anba pyebwa a pou m fè videyo a. M t al kanpe nan mitan solèy la? Non, solèy la twò cho, solèy la ap brile m. Ebyen, m vin anba pyebwa a, se yon fason pou m kapab montre w ki enpòtans pyebwa a genyen, se anba l m vin kanpe pou m fè videyo sa. Se yon plezi e pou nou te prezante w enpòtans ki pyebwa a genyen. E m ankouraje w, si w gen kay, si w gen kay oubyen lakou kote w abite, depi w gen aksè, ou ka plante pyebwa, m ankouraje w plante ab fritye. Ou ka plante mango, ou ka plante zaboka, ou ka plante kokoye, ou ka plante tout ab fritye yo ki kapab bay fri e ou kapab jwenn pou manje. Gen moun ki plante pyebwa, pyebwa a li plen lakou a, e sitou lè fèy bwa ap grennen fèy, bann fèy ap grennen, epi moun sa a li pa jwenn anyen de pyebwa. Se sèlman lonb lan li pwoteje l, men bann fatra, bann fèy l ap ramase, men l pa jwenn yon fri ladan pou l manje. Ebyen, se yon plezi pou n te prezante w videyo sa a pou w ka wè enpòtans pyebwa. Ebyen, pyebwa se lavi. Pa detwi pyebwa. Pyebwa. Olye pou n detwi l, plante pito. Ebyen, si w wè sa nou di a se yon bagay ki ase enpòtan, ki gen enpòtans kapital, kisa w ap fè? W ap abòne a chanèl la, w ap subscribe li, epi w ap pataje l avèk yon zanmi w, epi w ap kite yon kòmantè. Ke kòmantè a pozitif, ke l negatif, kite yon kòmantè. Paske sa m di yo gen dwa pa renmen yo, w ap kite yon kòmantè ki pa satisfè. Men si w satisfè tou, w ap kite yon kòmantè ki satisfè. Ebyen, pa gen de, pa gen twa, se reyalite, se reyalite m li ye wi.